Sa pou 100 goud? Wi, pou 100. An san vyann. 100 goud manje pa gen vyann? Non, pa gen. Donk, manje sa ou mete l pou 100 goud. Eksplike nou non, ki ou vann diri a lalo oubyen a legim? Diri a lalo. Konbyen tan w ap vann diri a lalo? M pa gen anpil tan. Men lè m te fèk kòmanse vin vann diri a lalo a, lè m achte bagay la, m konn fè yon ti kòb. Kounye la, dèske bagay yo vin chè, kounye la m gen plis ke 2 mwa nan lari a, m pa ka fè kòb. Bagay yo vin monte twò chè. Ou achte sak oubyen mamit diri? Sak diri. Sak diri ou achte. Konbyen ou achte sak diri a? Sak diri a te vann 850 dola, kounye la l desann, yo vann li 650 dola. Gwo sak la, sa ki gen 9 mamit lan? Li pa gen 9 mamit vre, li gen 8 mamit. Li pa gen 9 mamit. M konn te ap di li gen 9 mamit. Non, li pa gen 9 mamit, 8 mamit li gen. Ok. E lalo a, kote ou jwenn lalo a? M achte lalo a, achte m achte lalo a. Sòti ki bò Latibonit oubyen Gonayiv? Wi, Latibonit ki sòti, men anba Kwabosal m achte l. Konbyen lalo ou achte pou fè manje sa? Donk m gen dwa achte 100 dola lalo pou kout 2 mamit diri avè l. Men kòman w fè 100 goud manje fè pa gen vyann? Non, paske pye kochon vann 80 dola, 70 dola, ou pa ka bay 100 goud manje a vyann. E rès engredyan ou achte tankou lwil, magi, pat tomat. Galon lwil la te vann 320 dola, kounye la l vann 280 dola. Kounye la l vann 280 dola, grenn magi a te konn vann 5 pou 5 dola, kounye la l vann 4 pou 5 dola. Li te konn, li bagay yo kòmanse desann, ou satisfè? Non, m pa satisfè paske m konn mache nan lari a, m konn fè yon 50 dola, depi bagay monte a, m poko, m pa ka fè l menm, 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 menm. Ou genlè plis fè defisi ke w fè benefis nan biznis sa? M te konn fè benefis, men pandan bagay vin chè a, e defisi m fè, m pa fè benefis. Kòman w te konn fè si l te konsa? Kòm lè bagay, lè m ap vann, m ka fè yon 50 dola sou manje a, men pandan bagay vin monte a la, sa m fè kòm benefis, se demi mamit diri m sanble a, apre sa m pa fè kòb menm sou li. Ok, men ou menm, si t gon mesaj ou t ap mande avèk otorite yo, sa l t ap ye? M t ap mande pou bagay la kab desann mwen menm, lè m sòti nan lari a, pou m te ka fè yon 50 goud pou m bay pitit mwen, paske m gen pitit e pou sa m sòti nan lari a. Konbyen timoun ou gen w ap nouri ak manje sa? Hein? Konbyen timoun ou gen w ap bay manje? M gen 2 timoun. Ok, kòman ouvèti lekòl la ye pou ou? M gen 2 timoun, men se youn ki al lekòl, youn poko al lekòl ladan yo. Men aktyèlman la, m poko prepare pou m voye l lekòl, paske nan se de yon semèn pou m ta brase nan lari a, pou m ta fè ba, pou m ta prepare bagay lekòl pou m voye l, e lè sa bagay la vin moute l chè, m vin pa ka vann anyen, kounye la l poko ka al lekòl. Sa k fè l poko al lekòl? Li poko gen laj pou al lekòl oubyen li poko gen kòb? Non, m poko, li al lekòl, li al lekòl deja, men m poko gen mwayen pou m voye l ale. Ban nou detay de A jiska Z, a kilè w leve pou prepare manje a, e a kilè w al achte, paske piske nou pase jounen sou plas la w ap pou vann. M leve a 3 zè di maten, m met lalo a nan dife pou m prepare manje a. Lè m sot la, m gen dwa sot la avèk 3 zè, lè m rive a 3 zè, m achte, m prepare ba yo, nan demen se leve, m leve a 3 zè pou m remet manje a nan dife. Donk, jan m ye la, ou se yon moun ki pa gen somèy ki long, donk ou pa twò dòmi nan nwit? Non, m pa dòmi, m pa twò dòmi paske sa 3, si m al dòmi, li konn 9 è di swa, m pa ko dòmi, 10 è m pa ko dòmi. Epi a 3 zè di maten fò m kab retounen leve pou m met manje a nan dife. Èske ou pa konn jwenn kliyan k ap plenyen pou ti swa manje a twò piti oubyen? Oh, oh, chak jou. A nenpòt, depi m lè m mete l bay kliyan yo, kliyan yo toujou di m li twò piti. Men, lè bagay la yon ti jan omwen, mwen ba yo l. Malgre m vann yo li yon ti jan, men m konn tou fè yon ti benefis pou li, men bagay la chè, nenpòt jan m vann li, m pa ka rantre yon ti kòb sou li. Ok, donk ou menm ki se machann manje, donk èske ou santi ke manje sa w ap vann nan, a pri pwodui yo ye kounye a la, ou kapab kenbe avè l toujou oubyen w ap chanje komès? Non, bagay yo vin twò chè. Kòm e ladann mwen te ye, m ap reziye m ladann, men bagay yo vin twò chè pou mwen, m santi e kite pou m ta kite. Kite, ki komès ou pral fè? M ap chèche lòt komès nan lari a pou m fè paske bagay yo vin te twò chè. Ok. E ou di ke ou pa gen anpil tan w ap vann manje kwit, men otrefwa ou te konn fè plis kòb. Men pou kounye a, pandan pri pwodui yo monte, konbyen kòb ou kapab fè pou jounen an, benefis? Avan m fè 2 semèn nan lari a, chak jou m vin vann pou 2 semèn nan, m pa fè 100 dola nan lari a. Pou 2 semèn ou pa fè 100 dola? Non, kòmsi chak jou m vin sot vann, e mezi kòb pou m achte a senpleman m fè, menm 50 goud m pa ka gen mwen menm nan pita pou m achte yon bagay pou m manje pou m dòmi. Nou konnen gen kay pou peye, gen lekòl. Kijan w fè pou rasanble kòb sa a, pou w ka peye kay, al lekòl, piske nou konnen bagay sa yo vin ekstrèmeman chè nan moman ke n ap pale la. Anben, se sa m vle di w, paske m gen youn nan timoun mwen yo k al lekòl aktyèlman la, m poko prepare bagay pou m voye l lekòl, paske bagay yo vin chè, lè m achte bagay yo. Lepli souvan, moun yo, gen moun nan lari a ki ta manje, yo pa gen kòb. Bagay yo chè epi gen de pafwa m tounen a rès manje a ankò. Moun yo ta manje, gen moun ki pa gen kòb paske li konnen w p ap ba l pou 20 dola manje. L ap pè pou l pati pou l di w e 20 dola l genyen, vann li 20 dola manje. Ok, dakò. E non pa w se kiyès? Rosita.